Men ki fòm travay ou fè la? Travay la ak timoun nan, tout jan de travay ou konnen ou ka fè, lave, fè manje, penyen, benyen, pwòpte, fè tout jan de travay ou konnen ou ka travay, yon moun ka travay ka yon madanm. Se kòb sa m ap touche. M genyen 2 timoun, 2 timoun yo, youn gen 9 an, youn gen 6 an, pral gen 6 an mwa d'oktòb la. Papa yo pa yon moun bon. Papa dezyèm nan menm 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 nan pi mal ke premye a. Premye a li miyò, gen bagay li ka, li kòmsi si l menm ke l pa gen gou l bay pitit. Dezyèm nan menm se sou vakabon l kanpe, se mwen menm ki lekòl, se mwen menm. Men kisa w aprann tankou de moun sa yo ki ba w pitit la lèfini yo abandone w, kisa w aprann? Èske ou pral eseye pou yon lòt moun oubyen kisa w aprann pou fè? Non, m pa mete nan tèt mwen ankò pou lòt moun paske m gentan e menm jan a chat mwen ye, m pran dlo cho, m bwè dlo frèt, m oblije pè l. M pa mete nan tèt mwen ankò m bezwen moun paske a chak moman m ap di m pa bezwen moun, gen moun ki di ou trè jèn, ou trè jèn, ou ka pran lòt moun. M di non. Si lesyèl vle ban m yon moun, m ap pran yon moun. Men depi e pa Bondye pou l fè m jwenn yon kote pou m ap travay, m ka fè komès, epi m ap travay ak pitit mwen. Ki jan de komès ou ta renmen fè? Selon mwayen m genyen, m konn fè tout komès, m konn al achte kwafè, tankou bagay legim, bagay fri, m konn vann yo. Pou kounya la, tankou nou pa gen gwoup. Si pa egzanp ou te ka fè yon komès, a konbyen kòb ou menm pou ou menm ou te ka kòmanse yon komès? Lè m te konnen bagay yo potko chè, lè m te konn ap fè komès, m te konn al a 1500 dola, e kwafè, m konn achte tout ti kalite dyanni, e kòmsi chou, militon, kawòt, pòmdetè, m konn ap achte yo lè bagay yo potko chè. Men kounya la, ou konnen, kòmsi militon kounya w ap achte l 3 pou 20 dola, 4 pou 20 dola, e ou konnen fò w gen, bon, e pa mwen menm ki gen yon desizyon, se kòmsi yon moun k ap ba ou, ou pa ka di otorize moun nan pou di l, pou l ba ou ditan. Men sa yo ba ou, ou ka degaje w avè l. Wi, sa yo ban mwen, m ka degaje m avè l. Men sa n ap fè pou paske nou gen vizitè, nou p ap tèlman ka rete. Radio Caraïbes, Radio Caraïbes ap tann nou la. Men nou gen chèn 32 a. Men nou gen chèn 32 a. Ann fè NBS yo, y ap pran eksperyans ansanm avè nou. Yes. Y ap pran eksperyans ansanm avè nou. Sa yon bagay an dirèk. Cheri, sa n ap fè pou ou paske nou gen fò mesye al manje, fòk n al degaje nou. Si w ta jwenn 1500 dola, si w pa t ap fè komès la, pou pi piti. Wi. Ou t ap degaje w? Wi, m t ap degaje m. Enben ok, men sa n ap fè. Fò ti kenbe sa. Kenbe mikwo a, wi. E m ap ba w yon bagay. Pa m nan l ap vo m kwè 1400. Epi Tiwa ap ba w yon lòt bagay pou chanje li. Kòman kite l la? E Tiwa ap mete yon bagay sou li jis pou ka fè yon komès. Kote sa sipoze ye? Ou ka mete 160 sou li. Ou ka met 60 dola sou li. Sa vle di NBS ap witness li live la. So nou pa planifye pou sa, sa bon. Ou mete yon lòt sou li. Mete yon lòt 20 sou li. Bay. Ok, sa bon. Ok cheri, egal nou ankouraje ou pa al pran lòt pitit ankò. Il fò fè atansyon. Nou ede w, se konsa pou l te fèt. Ou konprann? So pran sa, degaje w, nou wè sa ba w 3000, wa degaje w pou ka fè yon ti komès. Ok, kisa w ta renmen di moun ki ap gade yo, moun ki sipòte, paske nenpòt sa ki bay, menm si se ti wap bay nan pòch pa l, se yon gwoup moun ki gen volonte pou fè. Sa w ta renmen di moun sa yo? Mwen renmen di yo mèsi yo anpil, mèsi yo anpil paske yo Bondye mete sou wout yo pou yo ede moun, m ap mande pou Bondye ba yo yon gran ankourajman, pou Bondye pa kite yo dekouraje nan lavi yo, epi ankò pou mechanste pa wè de yo, paske lè w ap fè byen, byen an konn tounen mal. E m ap mande pou Bondye pwoteje moun sa yo, m ap di Bondye mèsi pou NBS, e se pou Bondye kontinye avè yo, e menm jan yo fè pou mwen an, se pou yo jwenn pou yo fè yon lòt, pou Bondye e pwoteje yo, pou okenn mal pa rive yo nan wout yo, pou yo pa kase zòtèy yo, m ap di yo mèsi, mèsi, mèsi anpil. E koupe. Tande. Ok, ou mèt koupe. Mèsi. Bon bagay, bon bagay. Wi. Wi. Ok, mwen ap bay tout moun shout out, ou pa banm shout out mwen. Wi, mwen m ap pran w la. W ap byen pase. Pran tout sa w kapab. Wi, fè l fon sèl. Ou pa nan zizi ou menm. Wi. Non, bagay sa fwa nan TV, mesye. Ra. Mackenson, e kounye a kote nou pral la Mackenson? Nou pral vizite kay yo? kay moun ki pa t gen kote pou yo te rete, nou bati kay la pou yo. Se la nou prale kounye a la. Ok. Ok? Bon bagay. Mèsi. Ann ale. Pran misye mwen tou, nan tripotay la. Wi, wi. Yes. Jan ya la pran wi. Yo. Mezanmi. Yo tèlman kontan wè m wi. Yeah, bon bagay. Non, ou travay pou sa. Non, m pa met sa, bagay sa ki fè m kite lakay mwen. M di, ti apatman m te rete a, m pral pran lòt apatman. Bagay sa fò m gade nan men. E gen posiblite pou m kapab avèk kèlke moun ki te vle wè travay ke LDS ap fè nan kominote ayisyèn nan. Pou moun ki pa t konnen mwen, m pale avèk moun yo, esplike ki jan pwoblèm yo te ye, ki sitiyasyon te ye, ki jan yo t ap viv, ki jan yo t ap dòmi, e ki jan sa ye jodi a. Jis pale bon pwoblèm la toujou. Kijan m ka viv fè yon kay la non dlo, non dlo m te kouche. Se nan dlo m te kouche, m t ap koule nan dlo. M pa di m pa ka dòmi. M pa ka dòmi, se nan dlo m te kouche jiskadetman sitiyasyon m pa ko bon ditou, ditou, ditou. Sitiyasyon w pa t bon. Sitiyasyon m pa t bon, jis kounye a sitiyasyon m pa bon toujou. Sa k fè sa, nou wè gwòsè pye m. Men gwòsè pye m. Men gwòsè pye m. Men esplike moun yo tankou kijan sa vin ye pou ou kounye a dèske ou pa gen kote pou te dòmi, ou vin dòmi nan kay. Wi, kijan sa se gras. Gras. NDS. NDS. Gras NDS. Gras a frè m sa ki ban m kote pou m dòmi. M di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. Gras a NDS. Avè mouche m sa. M di Bondye mèsi. Jis pou nou ye. Men di nou jis pou nou ye. Toujou malad la. Esplike moun yo tankou anvan lè ou di ou fè plizyè aksidan. Esplike paske moun yo pa konnen paske kay la pa la. Esplike yo kijan sa te ye, kijan ou te konn dòmi. Kay la pa bon menm menm sa on vye prela. Se on vye prela tou chire, tou debraye. On vye prela. Kote ou pa wè kote m kouche. Kote m pa m di NDS mèsi. M di papa m nan mèsi. M di NDS mèsi. M di papa m sa mèsi bokou, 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 bokou. M di mèsi anpil, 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 anpil. Wi, Seyè, m pa konn kijan pou m ta di moun sa yo mèsi, pou m ta lowe non yo. Chak swa m kouche. Se la li t ap dòmi anvan. Se premye kay la. Se la l t ap dòmi. Si w gade pou w wè kisa, menm pòt la. Menm pòt la w ap gade. Men kote yo te rete anvan. Gade anndan pou w wè se la yo t ap dòmi. Se la, si w al anndan w ap sezi, w mèt antre anndan pou w wè, se la yo t ap dòmi. Lè lapli tonbe, se tankou. Se la, kote w ap gade a la. Sa vle di se la yo t ap dòmi, kounya gade diferans lan. Men kounya sa Bondye fè pou pa la moun yo. Kounya m ap tann lè yo di m kale. Al nou tout ansanm. Mezanmi men sa m te fè. Se ladann mwen dòmi. Se ladann mwen kouche. Lè w wè m lapli ap tonbe, m pa gen kote pou m rete, m ap tann, m pare kivèt, m pare bòl. Men jounen jodi a, gras avèk MBS, m p ap dòmi nan vye kay kraze a. Vye kay kraze a, lè w wè y ap rele m, yo rele m nich koulèv, yo rele m dekorasyon fatra, yo di lè m tèlman mande dan, mezanmi eskize m, yo di m tèlman mande dan nich lan m santi di. Men m konnen se bon Bondye a, se Bondye m ap sèvi, m konnen Bondye pa t ap janm kite m. Anmizi yo joure m, m pa bay repons. Mezanmi, tout wòch sa yo nou wè sou do l la, mwen k moute mete tout wòch yo sou do l. Gen defwa m wè yon ti bout mato, lè m wè l ap sot tonbe, m pran vye bout tòl yo, m moute m kloure yo pou m ka dòmi ak manman m. Pase se li m genyen, m pa gen pitit men se li k pitit mwen. Papa m mouri nan ponyèt mwen. Mezanmi, lè vwazinay ap joure m, m pa bay repons, m antre andedan m kache. Yo di m yo menm lè yo nan kay yo, yo anfème kay 2000, 4000, 20000, 30000, mwen m reziye m m ret nan nich lan. Chak yo pase, o gade lè dekorasyon fatra. Men Bondye te wè m pa t bay repons nan dekorasyon fatra. M te rete ap sèvi Bondye pou m konn kisa m t ap fè nan dekorasyon fatra. Men, gras avèk frè Mackenson, zanmi Mackenson, frè Mackenson, sè l, tonton l, matant, tonton, vwazinay, nyès, neve, kouzen,. Se pa t mwen ki te montre Mackenson metye a. M pa. Pataje. Yon bon samariten, pa de, l pa twa. Gade, ou pa konnen yon bon samariten. Yes. Ah, lòt la? Bonsoir. Gade tout talè a, nou gentan vizite plizyè kay, plizyè reyalizasyon ekip Nasyon Bon Samariten an fè. E nou gen avèk nou Mackenson ki se youn nan Samariten yo, yon bon Samariten. E jan m te di an, n ap kontinye pèmèt nou wè kèlke reyalizasyon pami dè santèn de reyalizasyon ke yo fè. Mackenson, m pa konnen konbyen nou rete ankò, men kanbyen menm m ta renmen. Bon, nou rete plizyè, but kòm nou gen anpil lòt bagay pou nou fè, n ap oblije la ale. E sa w ap gade la, e lè m di w sa, frè m, se youn nan bagay ki te touche plis moun. E nou gen videyo a la, si m ta montre w li, m panse w ap kriye. Ke jan la a te pa t bon menm. Moun sa yo te tèlman t ap soufri, kote e pa lòt bò, tan di konsa ki pou te nan bwa, te gon gwo twou. Li te tèlman grav, moun yo konn ap kouche anndan, y ap dòmi, lè yo leve yo jwenn yon chen ki pran kout. Tèlman tout kay la nèt se te twou li te ye. Sipò NBS, anben nou te gen chans pou nou te ede fanmi sa. Papa sa avèk 2 pitit, an di 3 pitit, pou te bati chanm kay sa e w ap gade la. Nou pral nou kal, nou pral vizite. Ou ka gade anndan pou wè. Kay la pou nou. Sèvis NBS antre. Deklarasyon. Se tankou se, m ka di bagay kòm yon mansion pou moun sa yo li tounen paske lè w ap dòmi, dlo, lapli, e te konn ap ba w pwoblèm. Wi. Epi jounen jodi an, gras a sipò e konkou dyaspora yo, ki nou chak ki se yon samariten. E jan m te di a, anpil fwa nou panse yon anj se yon moun ki gen de zèl nan do, men ou menm ki aletranje lè w sipòte, se menm travay sa a y ap fè. E paske pou moun konn ap di Jezi pa voye kòbo a, ebyen mesye yo, se sa yo menm yo te fè. Ebyen jounen jodi a, se si ke nou pral wè kijan m ka ensere klip pou di lè kòman kay la te ye. Ok. Paske ekip la se yon ekip mwen renmen anpil, misyon. Ok. NBS. Ok. Nou konn kouche nan kay la, chyen ap antre sou nou. Pale, pale. Kòmanse. Sousi ki e figi tou. E kijan kay la te ye anvan l te konsa? Li te bare a sak. Sak. Tach. Nou konn kouche lakay la, chyen ap antre sou nou, kochon ap antre sou nou, pa respè. Tande? Vye bèt ap antre sou nou. Lè yo vini, vin kraze kay sa. M di Bondye mèsi. M te nan kay la, m malad. Twa pitit ki ansanm avèk mwen pa ka ban m garanti. M jwenn kabann m kouche, m gen salon pou m chita m manje, m di Bondye mèsi. Lè tanzantan, lè m ap priye, m toujou di NBS, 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 NBS. Vini ann gade moun yo. Paske m ta renmen e pakèt men ki mete dèyè, ki dèyè vizaj sa a, e sipòte travay sa a. E gen anpil lòt moun ki petèt ka nan menm sitiyasyon avèk ou, ki ka toujou bezwen koudmen e pou yo ka sipòte. So, aprè midi a m pral ba w okazyon e posiblite pou di moun ki te sipòte pou fè kay sa yon gwo mèsi e ba yo kèk mo pou yo ka kontinye sipòte e pou lòt moun ki gen nan difikilte menm jan avè w. Mwen m di mèsi mesye MBS, misyon MBS, paske mwen m priye Bondye, Bondye mete m nan bon chemen, konsa m ta toujou priye pou garanti le peyi Ayiti, le mond antye, pou yo tou jwenn yon kay menm jan avèk mwen pou misyon. Paske misyon an, se yon misyon ki e katè ki e figi. Lè di goumante, lè yo bay, lè yo goumante yo, moun pa larezi, bèbè, tout jwenn. Sa ki pa ka al lekòl, tout jwenn. Sa ki nan loyay, tout jwenn. Alò, m pa etone, yon sèl bagay m ta renmen pou nou menm k ap gade m la pou nou bay misye plis kouraj, plis fòs pou li ka rive fè plis. Paske tout sa l ap fè a, li pa fè l vrèman, se nou menm ki fè l. Dèfwa m konn met ti koudmen, si kòb la pa rive, m mete yon 500 dola, yon 1000 dola. Men, pifò bagay yo, se nou menm ki fè yo. Men m ap di mèsi NBS, Nasyon Bon Samariten, m ap di mèsi a gwo tonton nèg sa avèk tout team nan, Délice, m ap di mèsi a tonton Ednel, Stacy, gen anpil lòt moun, si m kòmanse di non la, m p ap ka di, gen anpil non, e pa se mwen ki responsab Cash App avèk Zelle, lè yo voye kòb yo, se mwen ki pran yo pou m voye bay Mackenson an Ayiti. E se yon bagay ki vrèman difisil pou m jwenn li the next day oubyen menm kote a pou m gentan voye ba misye. Alò, moun yo fè m konfyans, yo kite kòb la pase nan men m. E jodi a m pa janm fè yo wont. E jodi a Mackenson montre m tou ke l p ap fè m wont lè m voye kòb la ba li tou. Alright. Mackenson, tou dabò m vle salye w pou kouraj ou avèk detèminasyon w. Paske se sur ke jan l di a lò t ap kòmanse, anpil pa vye pawòl di, men jan w renmen di a, pawòl pa tach, e dotan plis, se pawòl te konn touye moun lè konsa t ap gentan batè nenpòt 50 fwa. Men ou gen detèminasyon, ou gen objektif, ou gen kè, e jan w te di a, gon ou jwenn revelasyon, sa vle di gon men divin ki t ap sipòte w, e sa fè m ta renmen konnen ke aprè midi an, ki next step, ki pwochen objektif ou avèk NBS? Bon, aprè midi a nou gen lòt kay nou ta sipoze al gade, men kòm Tiwa gen pou l ale nan yon entèvyou la e nan Radyo Karayib, e nou oblije fè yon ti kanpe la, men gen lòt kay nou te konstwi, bon pa yon lòt, paske nou bati opre de 12 kay, men nou oblije kanpe avèk 3, e nou jis di tout moun ki sipòte travay la mèsi, mèsi pou tout sipò nou, ou konprann, nou di mèsi avèk tonton Yonèl, tonton Ednè ki toujou kanpe avèk nou nan travay la, Delis, e tout bòs yo ki konstwi kay yo, tout moun ki bay yon donasyon, tout moun ki share, jan nou di w la, nou di mèsi avèk potorik gason la ki se Tiwa, e nou di mèsi avèk chak grenn NBS ki sou Facebook. Nou p ap kanpe. Nou te di sa, nou te di mouvman an ta pral pran take over, e nou p ap bay manti. Se kòmanse nou kòmanse. Konprann, se tòkèt la chay la dèyè. NBS pou lavi nasyon bon samariten. Alright, se konsa aprè midi an, e n ap fè yon stop. Paske si w ka reyalize swe pou pitit bouk li pandan gen lòt kote moun ap goumen pou fredi. Epi la pa bò isit la nou still nan summer, nou still nan ete. E n ap di mèsi avèk ou menm ki t ap gade show sa, menm jan n ap di mèsi avèk tout ekip ki te fè deplasman an, e ke se swa e Tripotay e ki avèk nou, Yo J, ke se swa e Gabriel Dawson, Gaby Show ki avèk nou, Papouch e ki avèk nou, Cam Transfer, what up? Non, nou pa ka di Cam Transfer, men se yon surnom yo bay frè a. E nou Sonsonn! E anpil respè pou ou. E Shada Love, Manno ki dèyè kamera, e Info Live, e tout moun nèt ki la, m pa sonje non frè e kouzen Efner la, e neve Efner la, anfèt, pratikman tout moun nèt ki fè deplasman an. E n ap tou pwofite de okazyon an tou pou nou di yon gwo mèsi e pou nou mande Bondye pou l kontinye beni men ki te fè manje e jodi a. Ah wi, wi. Nou kontan. Ah wi. Ou konprann? N ap di mèsi. Ok, e menm jan tou, n ap di mèsi avèk chak moun ki kontribye avèk sa. Jan m te kòmanse nan kòmansman show a pou m te di l, ou pa bezwen prezidan, ou pa bezwen senatè, ou pa bezwen depite, ou pa bezwen majistra pou ede yon lòt. Ok? E kase yon ti moso nan pen pa w la, ede yon lòt. E jan w renmen di an, gen plis bonè pou moun k ap bay la ke pou moun k ap resevwa a. Ok? So, avèk yon ti kras, ou ka fè yon fanmi kontan. Avèk yon ti kras, ou ka chanje lavi yon lòt moun. Non pa m se Grandy Dorcon, e Grandy le Métronome. E m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa avèk NBS Nasyon Bon Samariten. Ebyen, a la pwochèn, epi kontinye sipòte e follow NBS Nasyon Bon Samariten sou Facebook, Twitter, Instagram e tout kote nèt.